ap pale avè w, ou pa janm ban mwen chans bagay sa yo. Sa k pase menm? Men m gen mennaj cheri. Ou gen mennaj, ou pa t janm di m sa non. Non, m pa t janm di sa. Paske m pa t vle di sa. Ok. Men di m kisa pou m fè menm jis nou te ka ansanm. Nan semèn nan m gen 2 kesyon pou m poze mennaj mwen. Ok. Depi li pa reponn mwen, m ap ba w repons. Nan semèn nan? Enben ok. Enben m mèt rele w nan fen semèn nan. Ou mèt rele m nan fen semèn nan. Enben ok. Hello? Alo Max, men m devan lakay ou a, ki kote m ye a la? Devan kote m nan? Wi, ok, m ap vin kote w. Kòman w ye? Byen. Sa k ap fèt? Anfòm? E mwen? Tèt m okipe la. M rele w la. Wi. E pou bezwen. Ou bezwen? Wi, m bezwen. Mwen pale avè m. Si m rele w la, m kwè si m renmen avè w, ou ka reponn a bezwen. Ou ka reponn a bezwen? Vle di fò m ka ede w oswa kisa w bezwen? M bezwen yon laptop. Ou bezwen yon laptop avèk yon tablèt? Sinon, si w pa kapab, renmen an p ap kontinye. Sa vle di si m pa ka ba w laptop la avèk tablèt la, renmen an p ap ka kontinye? Non, l p ap ka kontinye. Pa gen pwoblèm, men sa m ap fè pou ou. M poko gen kòb la non, men pou vi ke m ap montre w ke mwen menm, m deside pou m reponn a bezwen w. E m ap ba w tablèt la annatandan. E apre sa, lòt mwa k ap vini, m ap ba w laptop la. E pa nan manti w ye? Ou si ke e pa nan manti w ap fè? Poukisa m pral ba w manti? Si se manti w ap fè, m ap kite w wi. Ou se mennaj mwen, m pral ba w manti. M ap achte tablèt la ba ou. Apre sa, lòt mwa k ap vini, m ap reponn pou m ba w laptop la, oke? Ki jou w ap ban m tablèt la? Ki jou? Paske m nan nesesite l. Men pa gen pwoblèm. M tèlman bezwen ba w, m bezwen reponn sou bezwen ou. Aprè midi a 3 zè, ou mèt al tann mwen sou plas Ti Wowo, m ap pote l ba ou. A 3 zè, ou mèt tann mwen sou plas la. Oswa si m rive avan, m ap tann ou. Se konble ane wi. Kite se konble ane? Pa gen pwoblèm. Enben, tablèt la tou se yon kado. Aprè sa, lòt ti bagay ki genyen, m ap jere. Ah, se mwen ki pou ki te di w sa? M pa t konnen. Ou pa t konnen? M pa t konnen. M pa t konn dat ou te fèt, cheri. Sa k fè sa? Ou pa t janm di m sa. Ou pa t janm di m se fèt ou. Men pa gen pwoblèm. M ap rezoud ti pwoblèm sa yo. Nou pa ka fache pou sa. Max! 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 Pa janm gen wòl wòl li men. Ou fè zòt sa yo tou? Monchè, konnen yon patnè m ap rive pi wo a la men. Konprann? Epi m byen gen pawòl pou ou tou wi men. Touye m non. Monchè, lè apremidi e la m poze papa, m pa fè wout mwen. Paske ou konnen moman an nèg pa ka mache al papa. Egzakteman, bon afè maladi sa sa moun pa ka mache al. Ey, m gen zen pou ou jan m di w la men. Ban mwen non. Ey, ti dam m konnen w gen an mennaj la. Mennaj pa m nan? Atche! Sa k pase? W ap tann mesaj la. Monchè, m ap di w byen baz. Jan, m pa konn kisa k pase men m pase bò lakay li aprè m tande manman l ap joure l anpil wi, m pa konn kisa w fè, m pa konn kisa k pase. Ou konnen m pa tèlman renmen foure bouch mwen nan bagay moun. Mwen menm pandan m ap pase epi m tande y ap manman ap joure l, epi m fè yon ti rete koute epi aprè sa m ale m pa rete men jan m tande manman ap joure l la m pa konn pou ki rezon ki èske w gen yon bagay ansanm avè l oubyen kèlkonk baz? Monchè, moun yo pran yon pretèks yo tankou nan estil ke yo konnen mwen m se yon pòv. Men mwen m pa ka pòv baz, mwen m se yon avyon menn. Mwen m se yon avyon m pa ka fè bak. Avyon pa konn fè bak monchè, mwen m se yon avyon m pa ka fè bak. Men sa k genyen, depi w ap travay nan lavi baz, ou wè travay, travay se libète. Depi w ap travay, ou pa dwa, ou pa kite moun k ap di w pòv baz. Konprann? Paske mwen m pa kwè nan tèt mwen m ka pòv. E m fòk m toujou di sa, mwen m se yon avyon, m pa gen bak pou m fè pyès. Monchè, m renmen a ti dam nan. Manman ti dam nan pran, pran, pa sèl manman non, fanmi ti dam nan. Lè si yo konnen fanmi malere bagay sa yo, yo toujou gen yon fason y ap trete ti dam nan, ou konprann sa m di w la? Sa vle di gen presyon yo ba ti dam nan tou. Lè ti dam nan rive sou mwen, li ban m gwo presyon tou. Ou pa konprann non? Avèk presyon yo ba li, li menm lè l rive sou mwen, li ban m gwo presyon. M konprann, m wè sa w vle di a. E mwen menm, afè bagay presyon an, mwen pa chemiz. Bagay sa m pa kite l sou mwen menm. M pa bay presyon monchè, m pa bay presyon menm. Sa monchè, epi lè m wè kiyès ou ye monchè. Kounye a la, monchè, m te bezwen w tou, paske gen konsèy, gen konsèy, gen bagay yon nèg bay fò w jwenn konsèy. Ou konn sa m di w la? Non, se enpòtan, enpòtan. Ti dam nan di m fèt li pral rive la baz. Fèt li pral rive la kounye a la. Li di m l ap gen bezwen tablèt avèk laptop. Ooh ah Monchè m pa kwè se pa premyè kado pral fè manzè non men. Natirèl. Kounye a la, m te vle fè moun yo sezi men. Paske m pral ba l, paske m pap ka ba l laptop la premye. Konprann? M M ap ka ba l men tablèt la baz. M pral ba l yon tablèt. Enpòtan pou fè sipriz sa man. Yon sipriz. Paske m ap ba l yon tablèt la m rete kwè lè fanmi l wè tablèt sa nan men l. Aya, sa monchè men. Y a di w gon mennaj. Menm si m t ap panse m te di mennaj la se yon moun pòv, fini. Bagay konsa ye. Monchè m apresye sa wi. Monchè, lè w tande sa tou papa, pa gen lè sou ou. Monchè, lè a avanse. M gade pa fè la 3 zè, kilè w gen la? Ah ah! Men, 6 è menn, 6 è 22. Kaka! Enben baz, mwen m pap tèlman rete non menn, paske fòk mwen rive kot patnè a, ou wè lè l gentan ye. Epi ou konnen nan lari, nan lè sa moun pa ka mache ta. Al tcheke tablèt la pou li. Moun pa ka mache ta, m ale. Paske ou konn fò frè moun nan sipriz. Non, egzakteman enpòtan baz. Men kote m rete, ou konn lakay la? Men kay mwen. Ah, e la w rete? E la m abite. Pa gen pwoblèm. M ap vizite w tande baz. Nenpòt lè baz, nenpòt lè ou rive, sone m la, epi m la. Pa gen pwoblèm. Mwen menm fèk vin nan zòn nan la. E ou konnen fò m mande w kòman w bay wi men pase fò ta moutre m mennaj ou. Ah! Monchè, an palan de mennaj baz, m pa di w m pa t gen mennaj non, m te gen yon ti dam t alèz avè m, men li pa ret bò isit. Li pa nan zòn sa yo. M pa gen mennaj nan zòn bò isit la menm. M pa fè w manti. Paske ou konnen mwen menm tou, sou fè ti jèn djanm, ou konnen si m ta kwaze yon fanm, m pa vle pou sa agrave w. Dat sa, li poko rive toujou? Se pa pou dat. Li gen pou li vini la, li pa janm vini. Li mete m chita, m pa janm wè l. M ap kontinye chita tann li. Non, pa pwoblèm monchè, ou ka mete may. Paske mwen, paske la gen anpil medam. Ou ka mete may monchè. Ou ka met may? Ou ka met may. Paske medam yo, medam yo la bò isi. Monchè, onètman m ap di w sa menm. M pa ka fè anpil dyalòg jodi a non menm, paske mwen ankò m prale la papa. Konprann? M gon patnè m pral rankontre avè l, m gon bagay m pral pale pou li. Apre wè. Amen, pa wè. Ou pral pi wa? Yeah, m pral pi ba epi. Pa gen danje non. Apre wè. Amen, ok baz. Awa te gentan vin wi. A ou map chache. Ou wè a ou wè map chache. Mwen menm wap chache. Dat ou vin metem chita la wap chache m. Cheri ay. Wouyy. M pa nan cheri avèw. A de bouke m pa bouke la non. Kote w te ye? Ah. Ou wè wout m fè la wap sezi. Ki wout li ye la? Adje! Hen! M sot byen lwen la pou m jwenn tablèt sa jounen jodi a, jounen jou dimanch pou m jwenn tablèt sa achte la. Ou konnen jwèt ye? Alò mwen menm m gon bagay, depi m di wi, se pa uit m di w, m di w wi. M pa renmen ba moun manti. Konprann? Lè yo di m konnen se fèt ou, fò m fè yon sipriz, fò m fè yon kado. E m just vini. Men, Si te yon lòt moun, m pa t ap vini, m p ap ba w manti. Men m te gentan reponn depi m di wi. Ou konnen m deja. E kòman w pase jounen an? Ou anfòm? Anfòm, m la wi. Ou gentan prepare tout bagay fèt ou, bagay sa yo? Wi, m gentan prepare yo, gras a Dye. Sa fè m mal wi, men m p ap ka al, m p ap ka al nan konple ane paske granmoun an move avè m. E m pa rete kwè y ap kite m pile lakou a. Bon, e m mande w padone m tou pou lè a. M ap met ajenou. Kilè l ye la? Depi a 3 zè ou gen randevou. M konnen. 6 è l ye la, l pral fè 7 è wi. M mande w padon deja. Ou mande m padon deja. Bon, l fè 6 è, l pral fè 7 è. Wi, m konnen. Men pa mwen, se pa fòt mwen. Ou te gen afè pa w ou t ap regle. Oh, m di w jodi dimanch se chèche m ap chèche tablèt la. Chèche w ap chèche men ou te gentan konnen depi semèn nan. Wi, m te konnen. Men m te konnen, men ou konnen pwoblèm travay, tan an pa t fasil. Kounye a la, m di, te m fè tout mwayen posib, jodi a se jou fèt la, m p ap kite jodi a pase m pa pote kado a pou ou. Epi m tou vin avè l. Konprann? M vin avè l nan men. Mèsi. Konprann? Vin avè l nan men. Bon, kòm m konnen ou gen moun k ap vin nan fèt ou, ou gen pil zanmi w k ap vini, mwen m pa ka ale, m pa ka al vizite w. Ou gen bagay pou w al prepare, m p ap kenbe w anpil. Bòn fèt. Al prepare bagay. Mèsi. Prepare bagay. Mesye, m pral wè ki kado mennaj mwen pote pou mwen la. Li pa konn achte chat nan sak. Sa, sa son kado. Max? Max? Hey. Oh. What the? Sa son kado? Mwen m di gen la siwo kann yo fè l wi. No, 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 no. Tablèt yo, tablèt m mande wi. Tablèt ou mande? M pa nan makèt la m di vann mwen tablèt wi. M ap fout li de kout pye. Non, w ap vin, w ap fout, gade, w ap fout tire.